Rive lakay mesye, n ap pataje yo, mesye, sa fre. Kenbe m, kenbe, kenbe mwen menm. A kenbe vakabon dèyè dyab la. Ou nan valiz mesye. Mesye, ple. Ou frè li ye, mesye. Mesye, mesye. Ah, mesye, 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 sèvi a bòs. Sèvi a bòs. Mesye, nou va men sa, mesye. Mesye, ki bagay nan men nou, mafya? Mesye, n ap achte yon galon kleren. Nan ki fòs nou? N ap fè kleren dous, mesye. Gade wè zòrèy li. Nan ki fòs pou nou fouye li? Fò m pase la, fò m wè w nòmal, fò m wè w nòmal, epi pou w ka al lekòl, m ap ede w ni nan bagay lekòl, paske m pa ta renmen demen maten, e bandi w yo, pa lè y ap pase a machin mwen la, lè timoun mwen yo nan machin nan, paske demen maten m konnen yo pral friz. Se vre nou pa gen peyi, se vre nou pa gen leta, men ka pa w la, m ap pran l an konsiderasyon pou m te ka ede w, men fò w pa ta fè m wont, fò w pa ta fè m wont. Ok, kenbe ti bagay sa nan men w toujou, e sa m te gen kòm monnen. Depi m pase la, m ap jere w, tande byen, men m pa ta renmen w kontinye pran lari an. Anben ok frè m, pa gen pwoblèm. M pa jwenn sachè pou m mete l menn, sa fò fre. Pwochèn fwa m wè w fò fre menn, sa m pote l pou ou tande frè m. Pa gen pwoblèm tande menn, sa m pote l pou ou, m pa gen anyen pou m ba ou, kredi mwen m ap ba ou tande. Apre sa, apre sa, apre sa kote m ap wè w? Ke ou pa ta jwenn mwen la, w ap jwenn mwen nan Pazanba. Nan Pazanba m ap jwenn ou? Anben oke, m ap tcheke w tande frè m. Anben oke, pa gen pwoblèm tande baz. N a pale. Ah, avwe nèg sa banm kòb men kounya li banm chemiz menn li ap pi byen jan m pase fanmi m menm banm al mete li lakay. Bòs la, ou menm fè anpil bagay pou mwen m ta lage w. Fò w gade pou wè sa w ka fè pou mwen, men pale a Wakim menn epi pou m ka libere w. Ok men mwen m ap al pale avèk Wakim pou m te ka pale byen pou wè si w te ka libere. Paske m pa gen kòb menn, m pa gen kòb. Yo rele fanmi pa m fè. Ey, kot lè n ap pale anndan? Nèg yo te tou chita deyò a frè m. Men nèg yo pa tande sa m di men. Fò ta fon, fò ta fon jan mwen. Paske m pa ka ret la. M gentan gen nenpòt 2 jou la, m pa ka ret la ankò. Bon si e pou te vrè nèg yo ou t ap ret la, ou t ap retounen ka ret la ankò wi. Nou menm n ap fon jan pou pa ka cho a sou nou. Bon wè la, nou gen yon plan. Kòm nèg yo pati la, m pa konn kilè y ap vini, kilè y ap vini, kilè yo ale, bon m pa konn. N ap fon jan n ap la pou yo. Avès. Yo, ann ale. Kote zam nan byen wi. Enben menn, ou menm kou nèg yo ap demanje menn, fòk nou fon ti rete a menn pou si nèg yo ap pase pou nou ka kache menn. Ok, bon, bon m di nou. Wè, men lapli ap vini, epi nan ranje a la, pa gon kote, pa gen kay pou n ka kache. Yo menm, ey, m gon patnè m ki gen yon lakou, l ap veye. Anplis si nou te al avèk, nou t al nan mesye, li te ka ba nou ti kote menm. Mesye, lè sa li bonè, nèg yo al dèyè manje menm, m pa ta renmen pran lari a lè sa menm. Fò n ta fon ti tan la menm. N ap fon ti tan, men kote m pral mete w la, e pou w ka pase nwit la pou demen pou al lakay ou, pou w ka chache sa w ka fè, ou konprann? Pa gen pwoblèm, paske nou p ap rete avè w. Sa pa nèg yo pa janm rele m menm. Tande vwa nèg yo, nèg yo pa janm rele m la. Oh, nèg yo genlè, nèg yo genlè m pa konprann yo menm. Nèg yo genlè sou bay. Yo menm son nèg ki okipe menm, yon pakèt travay. Nèg yo pa janm rele m la. Sa k pase? tout avè w. N ap fè yon ti tan la, apre sa, bagay la pral melanje nan men n, fò n jere tout bagay yon jan. Si nèg yo pral dèyè nou, konn nèg yo gen zam nan men, depi nèg gen zam nan men, li danje, fò n ta jere tout bagay. Ou konn sa k fè m fè sa yo? Yo, m tout tan tande granmoun mwen k ap di m sa. Depi w ap mache, a vòlè w vòlè. Depi w ap mache avèk gran nèg, ou kisa ankò? Enben mesye, mesye, respè, malgre nou poko gen batay la, respè mesye. N ap fè yon ti tan poze la. Oh, gade bòs la. Jeneral. Sa gen, sa cho la. Ou konnen n poze. Dat m ap tann ou la, men nou konnen m gen randevou, men nou konnen m pa ka. Sa cho, sa cho. Ah, ou konnen nou la, ou konnen. Yon dil m sot fè la. Ki jan de dil menm? Yon nèg m kidnape anba la, m mete l nan baz la la. Kounya la ou konnen e ou menm ki bòs la, m pa ka pa di w sa, m vin kote w m oblije pou m di w sa pou m konn sa w ap fè nan ka sa. Ou si kote l ye a, yon kote gran sire menm? Wi, kote m mete l la, m gen nèg m mete veye l, m gen nèg m menm fè konfyans menm, m bay manch mwen m mete veye l. Mwen wè moun sa lè w kout moun sa pa tout kòb ankò konn ba yo se kòb yo ye. Si pa gen kòb pa gen si pa gen kòb pa gen mouvman. Ou konprann? E a premye m pa konnen e Non men moun sa men sa ki gen papa moun sa la moun sa pou nenpòt sa ki gen pa fin defwa ou konnen m gon pakèt lòt bagay k ap bagay konprann sa m ap di w la nenpòt sa ki gen a anba w ap rele m nan telefòn epi kounya la pou m di w e moun sa pa pase m mal afè kounya se kòb vèt patnè m se kòb vèt k ap fè dola de moun nan pa yon dola papa de moun nan pa yon dola papa nan baz la nou pran moun nan. Moun nan pa yon kòb papa nou e bal tèt li. Ebyen ok men ou dim dola vèt ou poko janm dim. Non monchè ou konnen ou konnen adan m pa konnen jan de fanm ou konnen fanmi fòk ou te di moun nan pa fòk a pran ti malerèz nan lari a pa janm gen anyen. Epa nou nou pa pran lari pou tenten. Konprann sa m ap di w la? Paske gon kout telefòn ki pou fèt nenpòt sa ki gen w ap fè m konnen papa m yon sèl bagay byen jere bagay pa moun nan nan bon may papa. Enben ok, kounya la w ap oblije al wè vizaj moun nan anvan pou wè èske moun kòb li ye, anvan w mande l menm kote kòb w ap mande. N ap fè yon ti tan poze la toujou. Lè n ap mache tou baz, fò w fè atansyon pou w ka pa ra nèg sa ankò paske nèg sa yo mechan. Yo mechan epi nou pa konn si bòs yo a pa pi rèd tou baz, ou konprann? Enben ok mesye, n ap fè yon ti tan la toujou. Paske jan de sa m nan rive la, jan nèg sa yo ta pral fè, yo ta pral fonksyone la, nou retire manje nan bouch yo la. Bagay byen pase sou ou wi menn. Non men, ou menm wè si w pa t konn byen jere avè m menm, mwen t ap byen pase sou ou wi bò men. Se bon, bon, ou konnen m konn byen jere w menm. Si m pa t konn byen jere w, m mouri menm. Se respè m ye. Se yon kout telefòn patnè m, yon kout telefòn ap fè w pa men nan ket kounya la, kout telefòn nan tonbe, epi kounya mwen m a kontwole kounya la. M ap kontwole kounya la konbyen kòb ki ka fèt nan pou le moman la. Se pa bagay grendan non, pa bagay grendan non, epi nou gon pòz ba lè moun nan tonbe nan men nan may, se depoze moun nan nan yon kote epi mwen menm, ou kwè m deplasman m pa deplasman m koute kòb, deplasman m koute kòb, mwen m pa gen tan avèti patnè m. Ale, ale w ap jere bagay lòt fason, kout telefòn epi kounya w ap rele m nan telefòn, epi kounya m bay vizaj moun nan pou m konbyen kòb l ap mande. Enben ok bòs la, m ap fè sa epi tou m ap rele w. Men nenpòt sa k gen menm. On love wi. Ok, nenpòt sa k gen papa fè m konnen papa. Enben ok bòs la. Enben ok, ta byen, ta byen. Ya. Shit man. M kraze kòb men, menm kòb m pa gen apa. Se pa vre paske menm nèt m pa ka fè, m ap fè kaka bagay. Konprann? Nenpòt sa k gen papa, e pa yon kòb papa, e ba l tèt, e ba l tèt. Se respè mesye. Malgre m poko sove men paske nèg yo danje, nèg yo gen moun tout kwen an. Men ok, èske nou ka la? Nou pa voye yon sèl rad sou nou. Yo, m gen 3 jou m pa benyen, 3 jou m pa benyen. Epi nou vin raje sa e lapli k ap fèt menm. Yo wè. Mesye, ann poze nou la, mesye, ann poze nou, ann poze nou, mesye, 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 ann chita, ann poze chita. Yo, ann veye nèg yo chita. Paradi sa. Antre la, avanse la, avanse la. Yo la, se menm yo la. M jwenn kepi la m met nan tèt mwen. M pa jwenn kepi pou m met nan tèt mwen non men. Yo, sa k gen menm chèf la? Frè Son, sa k genyen menm atè? A ou konnen nou koze, men m pa tande w menm non apa. A ou konnen menm m bezwen w apa, pou vin kote nou frè, m bezwen w menm. Bon sa m di. Yo, sa k gen menm chèf la? Ou bezwen m, ou bezwen m chèf la? Ou bezwen, kote w ap tann mwen nan baz la? Tann ou kounya la menm, menm bò kot mak la la menm, chita sou yon ti bagay la anfè. Bò lari a la m ap tann ou kounya. Vin kote m pou n al nan baz la. Ou wè sa m di w la menm? M gentan konnen ou menm ou sou sa ou menm, ou sou sa anba. M ap tann ou menm. Pase pran lòt patnè a menm. Pase pran misye anba, oke? Oke. Vin kote devan, bò kot mak la w ye? M ap rive kote w la la, m ap rive. Ma ti tonton, m ap rive kote w la la. Fò nou ta rive kot chèf la la wi men. Ijans. M pa konnen men èske ijans men jan m wè chèf la pale a men. Yo, fò nou ta rive kot misye la men. Fò nou ta rive wi men. Ou genlè angaje jan mwen ou t ap pale a. A ou konnen menm, m angaje menm paske depi m gen kèk tan m pa pase nan baz la la anba. Li deja mande m la pou n al nan baz la mesye. Pou nou pase nan baz la pou nou konnen kisa n ap fè. Paske m al kote chèf la la, m al kote jeneral la. Jeneral la di m konsa, li mande m yon kòb pou m mande. Kounya la mwen m oblije vin kote nou, pou nou konn kisa n ap fè pou nou ka vire nan baz la, m rele nou pou nou ka al nan baz la ankò mesye. Ou wè sa m di nou an mesye? M konprann wi. Chèf la, depi maten nou pa rele Wakim menm non, men nou pa konn kijan l ye a nèg la ki te nou te kidnape a non chèf la. Enben m panse n ap fè sa la, nou pral rele Wakim la epitou pou nou konnen kijan pou nou fè sa. Paske jodi a la p ap pase pou m pa rantre nan baz la non, fò m konn kòman bagay ap dewoule. Yeah. M konprann wi chèf la. Anben n ap rive nan baz la. N ap rive nan baz la pa. Yo, sa k gen menm? Ou te pale m de Wakin, sa m ap fè? M ap eseye rele misye m wè la pou m wè èske m ap jwenn misye. Men nan menm nimewo misye a ankò, nimewo misye a fini pa 31. Wi. Ah ok, m ap rele misye m wè. M pa jwenn anyen non mesye. Fòk misye sone san repons wi menm. Yo solda eseye rele misye pou wè non menm. Oh. Ki pran apèl la, m ap mesye. E mesye, m al nan baz la. E sa l ye, mesye. Nou prale. Yo chèf la, sa n ap fè la ak kòb sa yo? Ebyen, ou konnen, nou gen bagay pou nou jere menm, nou gen frèch pou nou achte bagay, nou gen lòt fanmi pou nou jere bagay. Ou konn kòman bagay yo ye menm. E ou menm, ki desizyon ou menm? E pa m nan. Apre fanmi, ou pa konnen, menm fò m achte menm yon moto wi mesye. Sa nou. Menm ki chèf la, yon kòs pou achte, men nou pa ka pou lapye, men nou pa ka pou lapye. Men m ap fè sa, m ap jere sa. Paske gen de seri de deal nou ka fè, nou ka annik desann moto a, dja nou brake nou pran moun fè bagay. Alèz. Yeah, misye di, chèf la, misye di bon pawòl wi chèf la. Wi, misye di yon bèl mo. Yeah, sa misye di yo enpòtan anpil wi. Alèz. Yo chèf la, depi wè kòb la tonbe chèf la, n ap achte yon moto pou deal menm. Ok. N ap achte yon kòs. Yon kòs. N ap achte yon kòs pou 150 mil dola yo. Yeah. Sa ou di m pa ka fè bagay. Chèf la, nou bezwen, n ap achte yon zam tou chèf la. N ap achte yon lòt 9 milimèt. Ok, pou kontinye jere may yo. Ok, pa gen pwoblèm. Anben, kòb la gentan gen pwojè. Ah, pwojè kòb la. La, hein. Ok. Oh! Oh! Sa genyen mesye? Sa genyen chèf la? Kote moun nou? Kote Waki? Non mesye m pa kwè sa non mesye. M verifye la. Gade la pou wè. Ah non. Chèf la. Sa genyen menm? Kote, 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 kote moun nou? An nou fouye toujou, an nou fouye toujou. Mesye kot dil yo, kot dil yo mesye? Sa pase a la menm? Tèlman m pa alèz la mesye. Ou pou pa alèz pase men, kou nan mwen menm. Ayayay mesye. Kò nou mesye. Kite m di chèf la. Yo, nou gentan gen misye nou pa achte moto la menm. Kote kòb la menm? Yo, kot kòb la, kot kòb la, kot kòb la? Ou wè sa m di w la menm? Ou wè m te di w mwen m pa fè, m pa fè e. Kòman te bay lòt nèg la rele ankò? Waking, Waking, e misye m gen enpresyon ki met nèg la deyò menm. Enben misye fè misye sove menm. Ou wè se menm misye la mesye. Dem, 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 kès, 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 mesye. M ap fann tèt li. Ou wè jodi a la mesye, bon m gentan gen pwojè la. Pou m al achte moto, pou m al achte pil bagay, m al achte frèch. Ak kisa m al achte yo la mwen menm? Ou wè pwoblèm nan? Bon, sa plis pwoblèm nan ankò. Mwen m te di nou sa mesye, m te di nou m pa fè misye konfyans mesye, e li menm nou mete ansanm avèk, e nou menm nou mete pou siveye nèg la mesye, m di nou m pa fè l konfyans, èske mwen bay la jodi a? Bagay la pa bon. Nou wè l? Li pa bon. Mesye, sa plis fè m lapèn nan, m gentan, bòs la gentan sou kou. Li gentan pale a bòs la menm. Wi, sa m pral di bòs la la. Kèt mesye, sa nou pral di a bòs la la mesye? Ou wè pwoblèm nan? Bòs la pa Lè n fè konfyans twòp, lè n fè konfyans twòp, wè. M te di nou mesye mwen menm. Mesye, wè, jou m jwenn nèg sa yo ki fè nèg sa sove, ki fè m pèdi dil sa, m ap ouvè tèt tout nèg yo nèt. Ou wè sa m di w la mesye? Ebyen mesye m pa gen Ou sou sa pase m? Oh! Mwen lè si m sou sa. Mwen lè si m sou sa, m tou gen grenn la, m tou gen grenn. Zam mwen full la wi. Ou wè sa k pase la mesye? E, telefòn mwen li chay la wi. Ey, solda. Tcheke bòs la pou mwen wi. Met nimewo bòs la, tcheke bòs la pou mwen. Mesye, bagay sa pa bay grenn dan, mesye. Bagay la gentan rive nan bouch patwon, mesye. Mesye, Fèmen dan w, m ap pale. Yeah. Sa k cho papa? Konnen papa, m chita menm, m chita menm, nou konnen kòman bagay yo ye menm, kòman e aktivite anba, kòman y ap dewoule anba menm. Wi alo bòs la, sa k genyen menm? A, kaka voye, kaka voye, m pa jwenn nèg yo non, m pa jwenn nèg yo, m pa nan okenn rechèch la non. M pa nan rechèch la non, m pa nan baz la la menm, baz la vid. Ni nèg m te fè konfyans yo m pa wè youn nan nèg yo menm. Sa w di m la menm? A pa di pa sa non, pa di pa sa non, tande papa. O kyèt menn, ki kaka w fè la menn? Kisa w di menn? Non, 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 non. Ou wè patnè, ou wè, nou konnen mesye, mwen m toujou di nou sa, lè m pran lari mesye, m toujou pran lari mesye pou bon. Ou wè sa m ap di w la menn? Sa k fè, m t ap pale avè w deja, m di w konsa, chak moun ke yo fè yon atak konsa, m sipoze jwenn moun sa papa. Ou kwè te konn kòman ba yo papa? Depi m pa jwenn moun nan menn, konsekans sa pa se ou k pral peye l menn. Non, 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 sa w ap di a menn m pa tande menn. Moun sa fò m jwenn li menn, fò m jwenn li, fò m jwenn li. A pa fè sa non menn, kisa w ap. Yo menm. Men bòs la mwen m pa gen 2 misyon la, yon sèl misyon m genyen. Depi wè m kwaze avè nèg sa yo m te fè konfyans lan, m ap ouvè tèt nèg sa yo anba kout bal. Ou wè sa m di w la bòs la? Non ou pa bezwen fache, ou pa bezwen fache avè m non bòs la. Ou pa ka di mwen k ap peye sa. Ah non, n ap pa di ke bagay non, m pale w, m te pale w ba sa deja. Gade patnè m, si w pa vle mouri papa, si w pa vle mouri, si w pa vle bay nan plas moun nan papa, si w pa vle bay nan plas moun nan, fò kòb tonbe, si w pa vle bay nan plas moun nan papa. Kote fòm jwenn moun nan kòm ou kè la. Kote fòm moun nan pale si yo kòm ou kè la. Kote fòm jwenn moun nan menm fòm jwenn li. Wi, kote moun nan papa, moun nan te mèt anba lanmè papa, kote kote li a papa, il fò ke fòm jwenn li. A m pale w menm. M pale w tande w. Ou pa gade wè? Enben brase, brase bil papa mwen. A papa, konse. E jwè sa mwen, mwen m te nan rechèch m ta chache lòt moun toujou, bras la ta plis. Ou wè sa m di w la, si tout fwa ou wè misye vin arive, yo vin fè konbinezon nèg la vin sove, kounye a m ap an rechèch pou m chache wòkin nan pou m wè si m te ka ouvè tèt nèg sa yo. Men ou pa bezwen kòmsi pou di mwen k ap peye sa bòs la. Pa aji konsa. M gentan konnen nan baz la vre. Ba yo, depi e nan baz la w ye vre, ou gon lòt kè vre, men bòs la pa konsa w te ye avè m, pa aji, pa aji mal avè m konsa. Enben oke bòs la. E m ap rele w menm. Jere ba yo papa. Ya, tcho men, bye. Chè, men kaka misye fè la menm, se timoun ale menm. Chè timoun ale menm, chè men. Ki bagay misye fè la, ki bagay fòkè misye ap ranpli, ki òde fòkè nèg sa ap ranpli menm. Hein? Sak fèm te di sa menm pati nèg sa yo papa yo pa gen konprann yo ap fon bagay bagay chet menn mesye. Si misye pa jwenn moun sa misye ap gen pwoblèm avèm wi misye ap gen gwo gwo pwoblèm avèm wi. Toulèka kòm misye map kwè toulèka map map pita map rele misye pa misye ap relem nou kòman tout bagay ap fonksyone men. Di bòs la di lap fè lap ouvè tèt mwen nenpòt jan wi. Mesye, yo, men sa m te di nèg yo, men nan fè nèg konfyans. Men ata pi gwo zam ki te nan men nou bay nèg la, men nèg la trayi nou kounya. Li fè nèg la sove. Kounya la, e sa m di a. Kounya grenn ti grenn bagay sa k nan sa avèk gwo pal la. Kiyès ou konnen k ap fann tèt moun, fann tèt nèg pi rapid? Non mwen menm m gentan kwè, m gentan kwè nan tèt mwen. Chen m pa ka mòde m, e mwen k ap bay chen an manje. Chen m pa ka mòde m. Nenpòt jan m kwaze a misye, yon sèl bagay m ap fè kouvèti pou nou. Nou menm ki sòlda m, nou ap mache avè m, m ap fè kouvèti pou nou. Chen m pa ka mòde m. Depi m kwaze avèk li, m ap touye l kanmenm. Chen m pa ka mòde m. Menm si menm si m te gen yon baton, m te gen yon 9 milimèt nan men m, bon dyab bon pouvwa m touye l e chen m li ye. Se pou mwen la, mwen, e mwen te fè l konfyans. Mwen fò misye ta deja mouri la, mwen, fò mwen, m ta dwe wè misye nan san l ap benyen devan m la. Bon, kiyèl m ap touye misye. Men li la men. Gade nèg kap pase anlè a men. Sa sanble Rocky wi men chèf la. Bon, anben fò nou wèl wi mesye. Fò nou wèl. Epi mwen non nèg sa m pa ka tande non mesye. Fò nou wèl m pa ka tande non misye non. Mwen nan fè avèk nèg sa yo. Men m lage lòt patnè a, di ke m tande yo ta pral fre, m retire pen nan. Kounye a m retire pen nan bouch nèg sa yo. Gade tenten mesye. Kounye a men yo vin kache la. Jan l pase l pase bon, m prale kanmenm. Kèt mesye, misye sove mesye. Misye sove mesye. Ou wè se sa nou ta li menm. Misye sove mesye. Misye sove. Misye non mesye. Fò n chache misye mesye. Fò n chache misye, misye ale mesye. Fò n chache misye mesye. Misye sove mesye.